Nou planifye, wè, kounye a la, lè pou n kraze manzè n ap gon planifikasyon baz. Si chak nèg konnen n ap bwè de sòs pwa. Pou m rive nan yon moman pou twa kat jenn gason ap pase sou mwen pou 1000 goud. Kèt! Kòman jounen sa ye la nan menm jodi a menm? M pa wè anwo, m pa wè anba, m pa wè okenn moun pase. Enben, jodi a m p ap manje, m p ap bwè. Jounen raz. Antouka, jan l ye l ye, m ap poste la. Sa k gen la? Oh, Bondye la. Ah, m wè w nan lè la la, depi souvan gen moun nan bò a la. Se yon sèl fason w fonksyone, w ap frape, sa w ap fè? Oh, w ap frape? Ebyen, kòman w ap fè tèt ou tèt ou? Oh! Tout kòb sa, yon peyi pa menm bon menm deja. Ah, ou poko fè bagay cheri, desann li, mete la nan pri nòmal. Ou p ap fè 50 goud? 50 goud? Ah. 50 goud la kòb. Ah, fè l non, ann ale, di 50 goud n ap frape. M pa sou sa. Ou pa sou sa? Ah. Ebyen, m ap vole, mwen, e sa m gen, ou deja konn kòman peyi a ye ba yo. Ou mèt lage l. Ah, ebyen, sou sa, rele m. Lè gen 200 goud la, w ap wè. Chè, fò m ta fè yon desann nan twotwa w la la wi, paske m konyen mennaj mwen twòp. Fò m eseye goute yon lòt manje men. What's going on? M pa ka ret yon sèl tchoubout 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 yon sèl bò men. Gad misye. Sa m fè la menm? Depi maten jounen m blanch, m jwenn 50 goud la m kite l ale. Damn. Kòman n ap frape la menm? Gade, ou pral di m. Kòman n ap jere sa? Nenpòt fason w vle jere sa. E pòch ou k pral pale. Ou panse omwen yon nèg tankou m ka gen pwoblèm pòch? E sa m te ka di? Ya. Pale cho. 250 goud, 200 goud. 250 goud, 200 goud. Ya, m ap fè l. Ti kòb sa, m klè avè w. 1000 goud. Epi, m gen de twa moun lakay la la k ap ka jere sa ansanm avè w. 1000 goud, de twa moun. Wè. Pale cho. Ok. Sa va? Ya. Mache konkli? Ya. Mwen bay jwèt sa mesye, mwen m ap ba l vag wi mesye. Dat pou bay bay sa vag. Men ni men, 23 ekip non fich men, m gentan gen nan 18 men, men Leverkusen 2-0 m gen viktwa men. Ou panse ekip sa ap janm, talè, talè, ou panse ekip sa ap janm pèdi men? On vye 1.5 wi men. Sa k gen, sa k gen. Sa k pase misye konsa? Tande, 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 tande. Bon, fi, w ap tcheke fich, epi w ap tande m k ap pale. Tande, monchè. Tande, misye, m vin avèk yon bitch la menm. M fonksyone. Chak nèg k ap fè yon file. Men, se mwen k vin avèk kabrit la, se mwen k ap kwòche kabrit la. Tout nèg ap pase, papa. Wi, m gentan pale ak demwazèl la, men pou 1000 goud n ap jere sa. Yo, yo, ti ble m pral achte la, wi. Ou p ap gentan, monchè. Oh. Ti ble, men, fò w pran 30 minit, men, pou kite bagay la byen, byen mache nan sistèm, monchè. Tande, n ap pase an premye ou dezyèm ou twazyèm. Konsa n ap. An dènye m ye, papa. An dènye? An dènye. Mwen pou jwenn tout mak krèm nan. Krèm nan, e mwen k ap jere, mwen k ap fonksyone. Ok, misye, n ap tann mwen. Lè pase ti ble m bay nan tèt mwen la, m p ap nan rès non mwen menm. Yo, nou p ap gentan pran ti ble, w ap pale de ti ble, man. Sa bon m ye. Mwen de, yo, m pran minit, 2 minit ba. Pye la men. Yo kase m ap M p ap ba w manti la menm. Fwa misye kanpe la menm. 15 minit sifi pou mwen, papa. M pa konn pou nou. Men ti ble m bay nan tèt mwen, m tande n ap pale m vin pran yon bagay. Ou pa gentan pran ti ble monchè. Yo ann tann misye vini menm. Fò m vini monchè, fò m al tcheke ti ble a menm. Fò m wè fanm nan menm chita menm. Yo, kòman misye ye konsa mesye? Prezante w. Sa va, madame? Pa bliye jan m te di nou an, se m ap pale. Yo, pa gen chou non, youn aprè lòt n ap rive. Ha! Ti sexy sa ka pran bagay wi. Sa m di nou an, mwen m pa ka, m pa ka, Talè, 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 talè. Yo, gen, yo, wè ti piti sa yo menm, gwo jwèt, kenbe yo konsa menm, bay. Bay pi bon pòz yo. W ap swiv bay yo menm. Ou menm m gentan konnen w p ap ka leve, ou pa gen fòs pou bay sa yo menm. Pwoblèm, se vre, e pwoblèm sa m gen, m pa twò renmen fanm sexy menm. Paske m renmen bay fanm tak menm. Mwen lè m ap jwenn vyann nan men pou m ap tak men pou moun lòt vre. M ap tann misye fini. Kiyès ki an dezyèm? Kiyès ki an dezyèm? Mete m an dènye. Non, m pa ka pran dènye monchè. Ou mèt pran twazyèm nan. Mwen m ap jere dènye baz la baz. Pa gen pwoblèm non, dezyèm tan, twazyèm nan w ap tann mwen. Rèd rèd baz. Si sa pran dezèdtan an. Kot nèg ki ka fè dezèdtan? Byen gade yon nèg dezèdtan non. Si w fè dezèdtan ou p ap leve ankò non papa. Menm si w an tinèl tande l ap pran kout. Sa m ap di w, misye gen konsyans. Ranje kò w. Misye, misye kot misye kraze fanm ti moun. Misye ap fin avè l. Pase an dezyèm, w ap pase twazyèm. Non monchè, katriyèm nan pou mwen. Guerrier, guerrier. Guerrier. W ap al anvan. Non, mwen, mesye. Ou konnen, Yo, fò jere mayo vit wi menn. Yo, yo, fè ti chita, fè ti chita monchè. Yo, ou pa di m non, talè konsa. Èske. Ale monchè. Èske pa moun ki. Ale. Yo, kanpe misye. Ay, dezabiye w. Ale, ale monchè. Misye pa serye non. Yo, sa k pase menm? Sa k pase menm? Fon ti tann menn, ok. Eben, di m sa w anvan. Yo, mesye. Yo, manzè gen bon nati. Yo, bouzen gen bon nati, men. Misye, m gen enpresyon misye ap marye ak bouzen, menn. E, e pa vre non, papa. Gen de bouzen ki gen bon nati, bro. Èske manzè pa gen ti sant tou menn? Ah, monchè, e pa sant m te vin pran, kon m te vin pran. Sant lan enpòtan tou wi, papa. Li enpòtan, men pa sa. Misye pa vin sa. Misye. Depi misye vin kokoy. Misye, se kapòt, wi, mesye, bay kapòt. Men, mechanste ki t ap vini, men tou ale nan plas misye non, nèg. Misye pa pran tan menm. Ti nèg m pa jwenn nan mesye. Ale monchè, woy frape baz. Fè ti bèf pou fanm nan wi menn. E, non, e madanm ou. Non, e madanm ou monchè. Yo mennen yon fanm pou misye kraze, men misye Wè, wè nan gode misye bwè, m pa kwè ladan. Ka nan bay fanm sa ti bèf men, ou nan vle di nou pa kraze. Pa kraze men, li fòkè men. Bon, sa ok. Men, yo, se pa ti bèf la menm. Pa e Delich k ap fè plis bri ke fi a mesye. Oh. Oh. Fanm nan ka plimen misye wi menn. Genlè goumen ap goumen anndan. Mwen misye rele plis ke fanm nan wi papa. Oh, ou pa ka fè bagay menn pou ap rele plis ke fi, misye gen pi masis. M pa gen pwoblèm pou nèg fasil, pou nèg vle di m pa masis. M fè, men m pa jan misye bay volim nan konsa, m pa konsa menn. Fòk m ta kraze toujou wi mesye. Yo poze son nan menm, poze son nan. Oh, gad. Pa pran tan monchè. Oh. Se a misye k ap vini la, li pa menm fè tan non. Ou gen pou wè fanm nan plimen. Yo kenbe pou mwen banm jere pa m nan. M pa menm fè yon minit non menn. M pa menm fè yon minit non menn. Depi fè m di m pa ka al nan moun sa yo san bagay la wi menn. Oh, m bliye linèt an m anndan wi menn. Bagay menn. M te di nou. Ebyen misye a fèt avè l wi menn. Misye a fèt avè l e lakay nou. M di nou m pa konn al nan moun sa yo san ti ble m menm men mwen. Fouti tann. Ann poze misye kesyon, sa k pase? Pa e ou k ap rele plis ke fi a menm? Ban m di w menn, gon bagay m pa t mande w menn. E pa yon pye kokenn nou jwenn menn. Sa vle di, non, non, sou twotwa papa. Sou twotwa m menm bouzen an monchè. Non, konbyen ke te vin ban nou la menm menn? Yo, sa w fè a tou menn? On sèl m pran nan Mwen anndan pa t gen kapòt non menn. Kote m met kapòt la tou bagay menn. San kapòt. Wi, mwen. San kapòt m pote pou ou. Yo. Se tout nèg kraze san kapòt la menn. Bon bagay menn. Kòm se pou premye nèg la l ap ansent. E pa vre? E bay bouzen konn gwòs, en tande w bèy misye ap di. E nan bay prese nou sa tou wi mesye. M di nou pran de ti ble mesye. M pa konn bay nan moun sa yo san ti ble. Fò ti tann. Misye fè ti bèf menn. Misye salòp. M pa gen dwa bwè nan gode misye bwè menn. Yo, yo menn. Lè w ap manje pa okipe m tande papa. Non monchè, fòk nou fè moun nan vini monchè. Mwen. Ou konnen m pa anpil tan menn. Drake, byen pase. Monchè, tout bagay byen pase. Bon. Sa k pase menm? Kontra mizik, ou gentan. Fòk mesye talè, talè, ban m kenbe mwen. M gen pou m pale avè nou. Mesye, m gen pou m pale avè nou sa. M ap tou rive devan la, tande mesye. M gen pou m pale avè nou. M ap jere yon bagay. Sa k pase? A m di monchè, m gen pou m pale avè nou. Misye genlè pa fonksyone non men sa k pase? Sa w ap di konsa menm? Sa k pase Jake la menm? Monchè, m met madanm sou mwen papa. Talè menn. Ou konnen, m pa konn si m pa rete yon rès ke menn. Bon men misye al dèyè fi an menm. Mesye, m ap vini. Wale men. Pase. Ya m ap vini la. Vini. Men vini devan. Wale. Yo, m pa regrèt ou non. Mesye. Ay. Epi tout reta sa yo menm. Yo, depi talè n ap jere w la wi papa. Yo. Tout panse m ap panse la mesye, se ke mesye. Yo, jodi a m genlè m pa t dwe souse pou manzè non menn. Cheri, fon ti tann mwen wi, m ap, n ap pale aprè, m ap pale avèk nèg zanmi m yo la. Dakò? Mesye! Pran ti kenbe m. M kenbe, m fout on zago manzè konsa la. Epi m antre. N ap tann swit la, mesye. Ou bay bagay, ou bay bagay. La m met on zago wi. Ban m di w, e mwen menm. Epi, fon ti tann bro. Se kòmsi e misye m t ap fè bagay la wi menn. Tann. Non, ou gentan esplike sa w di a monchè. Depi w di m ou met pye la, ou met pye la. M gentan wè ki pòz ou bay. On sèl frè m. Met youn la epi lòt la, lòt la pandje la. Mesye, èske se konsa desten m te trase? Depi m leve, m pa jwenn yon moun ki pou ka ede m, ki vin rann mwen mete tèt mwen nan kondisyon sa. Se kòmsi m ap reviv moman la ankò mesye. N ap ri mesye, mwen m pa alèz menn, m pa alèz. Yo, pran m sou non menn. Konbyen kòb ki fè manzè vin la menn? 1000 goud. Pou m rive nan yon moman pou twa kat jenn gason ap pase sou mwen pou 1000 goud. 1000 goud? Ale. Oh, 1000 goud? Ah monchè, m pa ka plede pèdi lajan m non, non vye jwèt menn. Oh, pandansetan gon bon plezi la menn, ki gen lajan menn. Yo, sa k genyen menn? E demen si Dye vle fò m ta korije erè m nan menn. E ki erè li ye ankò menn? Non, monchè, m al kraze, monchè, m pa fè tan m fè a, monchè. La, e nan bouch w ap pran l, wi, men. Menm nan kay kote m rete a, dat mwen bout pou m fè de twa jou, se avèk mèt kay la m oblije kouche. Senyè, m pa wè kisa m ta dwe fè ankò. M pa wè sa m ta dwe fè, Senyè. Tanpri, Jewova, retire m nan sa m ye a. Planifye, wè, kounye a la, lè pou n kraze manzè, n ap pran planifikasyon, baz. Si chak nèg konnen n ap bwè de sòs pwa.